Bonjou, bonswa mes amours, kòman nou ye? Se zanmi nou Wetia Fens. Jodi a mwen tounen back avèk yon lòt diferan videyo pou nou. Videyo jodi a se pou ou menm ki gen pou vin Brezil premyè fwa, kèlkeswa jèn fi, jèn gason, kèlkeswa nenpòt moun nou ye a ki gen pou antre Brezil, videyo sa se pou nou. E yon lòt bagay mwen pral pale ansanm avèk nou, se pou menm k ap sot Ayiti, k ap vin Brezil, k ap vin fè ladesann kay yon zanmi ou gen Brezil deja. Ok mes amours, se videyo sa mwen pote pou nou pou m kapab esplike nou kòman sa ye. E avan mwen kòmanse videyo a, mwen pran yon ti tan pou m kapab remèsye tout ansyen ak nouvo abòne mwen yo. Mwen gen yon lanmou ki trè fò pou nou. M ap envite ou menm ki pase sou chanèl la kounya ki pako abòne, ou kapab fè sa kounya la paske ou pap regrèt. Sou kanal Wetia Fens Tube gen anpil enfòmasyon ki trè enpòtan e k ap ede nou anpil anpil. Nou kapab eskize m pou videyo a, kote mwen ap fè l li a gen anpil brezilyen, ti brezilyèn k ap jwe dèyè m nan e ki ap pale, yo pa konprann si se videyo m ap fè. Ok mes amours, nou kapab rete pou intro a e m ap retounen aprè yon ti moman. Lè w ap sot Ayiti pou vin Brezil, fòk ou konnen, lè w rive Brezil, si w se jèn fi ou jèn gason, gen yon desizyon fòk pran ak tèt ou. Si se paran w ki mete w, gen yon desizyon pou pran pou tèt ou. Si se ou menm menm k ap vini sèl, ke se paran w k ap voye w, fòk gen yon desizyon pou pran ak tèt ou avan menm ou vini, pou kapab dispoze w lè w vin nan peyi an. Konsa mwen pote pou jèn fi k ap sot Ayiti k ap vin Brezil, e lè w rive Brezil, premyè sa pou fè, se pou mande chache chemen legliz. Lè m di w chache chemen legliz lan, paske se pa depi lè w rive an ou pral travay. Menm ke lè w rive ou ta al travay, men ou pa gen CPF, ou pa ko depoze pou rezidans, kòman w ap fè ale? Non, ou p ap ka ale travay lè w fèt rive. Sa vle di mèt yon 2, 3 jou, 4 jou, 5 jou w ap fè kay yon moun ki resevwa w lan e avan ou ale travay. Menm ke moun sa a ou desann lakay li a te gentan fè plas travay pou ou, men fòk ou gen CPF. Pa bliye mwen toujou di nou, travay Brezil pa fasil ditou e gason plis jwenn travay ke fi. Mwen toujou di nou sa nan videyo m. Gason jwenn travay pi fasil ke fi. Paske ou ka rive Brezil ou fè 2 zan, 3 zan ou pa janm ap travay. Epi, paske l pa fasil pou ou. Menm ke ou te sot Ayiti, ou te aprann kèlkeswa metye li te ye, ou panse depi ou rive Brezil ou pral travay rapid sou li, non, li pa fasil konsa. Sa vle di depi ou rive Brezil, kèlkeswa travay li ye a, ou sipoze fè l, ou oblije fè l pou kapab ede tèt ou reponn avèk bezwen w. Mwen toujou di nou sa. Lè nou fèt rive Brezil, mes amours, fòk nou pran tèt nou. Fòk nou kenbe tèt nou oserye, antre chache chemen legliz. Depi nou rive, se chemen legliz pou nou chache. Depi nou ale legliz lan, e n ap chante, n ap priye, e nou konte sou Bondye, nou kwè nan lafwa nou. E menm ke ou fè konbyen jou ou poko jwenn travay, w ap toujou rete asire. Tèt ou ap toujou an plas. W ap toujou byen dispoze w. Men, si toutfwa, ou pa ale legliz, ou sèlman rive nan peyi a, ou chita, ou chita nan lakou a, ou pa ko ap travay, ou pral bay tèt ou pwoblèm, sa ka koz ou rive fè nenpòt bagay pou w kapab manje. Men si toutfwa ou antre legliz, yo gentan konnen ou p ap travay, pa gen moun ki pral fòse w pou w gentan ap bay kòb, pou w gentan fè kèlkeswa bagay san ke ou pou kab travay. Sa vle di, gen yon responsabilite ou sipoze pran antanke jèn fi ou jèn gason pou kapab mete nan tèt ou, bay lavi ou yon desizyon e pou kapab viv. Lè w rive Brezil, pa fè tankou tout moun ou wè ki rive Brezil, ki p ap travay, ki pa deside travay, ki tounen Ayiti. Piga w fè sa. Piga w met nan tèt ou depi m rive Brezil mwen p ap travay, m ap tounen Ayiti. Non. Si toutfwa paran w depanse lajan pou ou, li voye w aletranje, se yon lavi miyò l al chache. Se yon lavi miyò li voye w al chache. Poukisa mwen di sa? Paske si toutfwa peyi nou Ayiti te genyen l e nou t ap travay, nou fini lekòl, se pa t chita sèlman nou te chita, nou te gen yon aktivite nou t ap mennen, nou pa t ap janm mande pou nou kite peyi nou, pou nou ale nan yon lòt peyi. Paske lè nou kite peyi nou, n al nan yon lòt peyi, sa n al fè, se travay n al chache. Si nou bezwen antre nan fakilte, se travay n al chache. Lè nou kòmanse travay, lè sa a, nou antre nan fakilte nan peyi leta, nan peyi blan, oke. Sa vle di ke peyi a gon leta, li ofri w opòtinite, e toutfwa ou gen kapasite, ou gen mwayen pou w ale nan fakilte Brezil, li ouvè pòt li laj, li resevwa nou byen alèz, epi nou kapab aprann nan peyi a, fè kèlkeswa biznis. Pa gade sou lòt moun, lè ou rive Brezil, ou wè travay la twò di pou ou, jèn gason yo, nou wè travay la twò di pou ou, ou wè lè w te Ayiti se chita oubyen al fè ti lekòl ou te konn al fè, epi lè w rive Brezil ou wè w pral fè gwo travay ki ka menm kòz ou pa gen fòs ankò, ki ka kòz ou fini. E avan pou w reprann fòs ou Brezil, li mande fò w pran anpil tan e fòk ou pran pasyans. Ti travay ou jwenn nan, ou sipoze kòmanse travay ansanm avè l pou jiskaske ou kapab rive jwenn yon pi gwo travay. Ok mes amours, mwen toujou pote ti enfòmasyon sa yo pou nou paske li trè enpòtan anpil pou nou konnen sa. Kèlkeswa travay ou jwenn lè w rive Brezil, ou sipoze fè l. Pa gade sou lòt moun ki te gentan gen 1 an, 2 zan la deja, ou menm se fèt vini ou fèt vini, ou sipoze fè travay sa. E si w gen opòtinite pou al lekòl, ou sipoze ale lekòl. E avè lekòl sa ou ale a, li kapab ede w plis. Ok mes amours. Sa vle di mwen toujou pote konsèy pou nou ki trè enpòtan e k ap ede nou anpil anpil. Lè nou rive Brezil, si nou jwenn kay moun nou fè la desann nan, pa nenpòt moun, fòk nou sèvi menm jan. Sa k fè m di fòk nou sèvi menm jan, paske li menm li ka bay tèt li yon desizyon ke li p ap fè tèl bagay, li p ap pral tèl kote, li p ap sòti nenpòt lè. Ou pa sipoze ap bezwen sòti nenpòt lè, ou pa sipoze di ou menm ou vle fè tèl bagay. Non. Paske ou sou kont li kote li a, se li k ap veye sou ou, k ap siveye w pou jiskaske w ap travay, ou ka benefisye nan kay la. Lè m di ou ka benefisye an, sa vle di ou ka bay ti kòb, ou ka nan alugar, ou ka nan tout bagay, ok? Ou ka nan kòmanse peye. Men jiskaske ou wè, ou poko nan sa, gen bagay ou pako bezwen. Menm ke ou ta gen nesesite, e gen yon fason ou kapab mande moun sa, gen yon fason moun sa kapab ede w, men ou pa sipoze pi wo pase moun sa, e kote li ba ou fè la desann nan, se la pou fè la desann. E kote ou wè li ba ou a, se la pou rete. Ou pa sipoze di konsa ou menm ou pa ka viv la, ou vin Brezil, se si lè w te Ayiti, men kòman w te, men kòman w te ye, non, ou pa Ayiti. Sa vle di ou nan yon peyi aletranje. Li mande anpil sakrifis, li mande anpil sakrifis pou viv nan peyi aletranje. Ok mes amours. Gen anpil jèn fi ki konnen sa m ap di a, gen anpil manman, papa, pitit, tout moun ki viv aletranje viv yon bagay ki plis. Sa vle di tout tan w te Ayiti, gen bagay ou poko janm konprann. Men tout tan ou antre nan yon peyi aletranje, gen anpil bagay w ap konprann, gen anpil panse w ap fè, gen anpil kalkile w ap kalkile, gen anpil imajinasyon w ap fè. Paske ou wè ou kite peyi w, se nan lòt peyi ou vini an, li pa menm jan avèk peyi w. Sa vle di li mande fòk ou travay, li mande fòk ou gen pasyans tou. Lè w ap travay ou wè salè a pa anpil, ou sipoze konn kòman pou jere l pou kapab manje. Pafwa ou ka wè ou rete nan Brezil, w ap travay, ou pa ka manje non. Lè m di w pa ka manje a, paske ou konnen sa pou te manje a, fòk ou voye l Ayiti. Lè w rive, lè w wè bagay la konsa, ou konnen ou gen pitit, konnen ou gen manman, ou gen fanmi Ayiti, fò w voye pou yo, ou sipoze pran pasyans, ou sipoze pran pasyans konn kisa w ap fè e pou w kapab pa fè nenpòt bagay pou kapab rete nan silans ou e jiskaske ou kapab rive jwenn travay. Epi lè w kòmanse travay, epi w ap wè bagay la vin fasil pou ou. Mwen toujou di nou sa, mwen p ap janm pa di nou sa tou. Si w se jèn fi w ap sot Ayiti, aprann kouti. Lè w rive Brezil, li fasil pou travay nan kouti, kosmetoloji, kwizin, bagay sa yo vrèman enpòtan si w konnen yo depi w rive Brezil, li p ap difisil pou jwenn travay. Se videyo sa mwen te pote pou nou jodi a, mes amours. Nou kapab kite e pou mwen nan yon kòmantè si nou te renmen l. Nou kapab kite yon like, kòmante, pataje videyo a bay yon zanmi ou fanmi w pou plis moun ka wè l. Kote sa fè m renmen nou anpil, mes amours. Nou kapab di m tout sa nou panse, kesyon nou vle, nou kapab poze m yo nan espas kòmantè a e mwen menm m ap retounen ankò pou yon lòt nouvèl videyo pou m kapab reponn nou tout. Kote sa fè m renmen nou anpil. Rete branche sou kanal lan e m ap retounen ankò pou yon lòt nouvèl videyo. Ciao, à la prochaine. Je vous aime, mes amours.